Bonjou, bonswa, fanatik show Ann Koze nou yo, fanatik NSP Haiti. Jodi a nou retounen avèk yon show ki pi cho pase tout show nou konn ap gade yo. Bonjou, bonswa medam, kòman nou ye? Bonswa Stacy. Ok! Kòm nou kapab remake, gen 3 gran chanjman ki fèt sou plato a. Premyèman, nou kapab remake nou pa wè aktris Kerlange, eta sante l pa fin twò nòmal, nou swete l bon retablisman. Dezyèmman, nou gen yon envite avèk nou. Talè li pral di kiyès li ye men li se yon aktris nan NSP, yon gwo bout aktris. Bonjou, bonswa medam. Non pa mwen se Christela, mwen kontan ansanm avèk nou nan show a jodi a. Ok. Mèsi Christy pou prezantasyon, m panse piblik la ap kontan, abòne yo ap kontan, tout moun ap kontan. E medam yo la yo kontan tou. Ok. Twazyèmman nou genyen avèk nou Prezantatris la ki se Stacy mwen menm avèk nou. Ok si nou kontan mes fanatik, mes abonnés pou travay la map fè jodi a banm se humm pa neglije fèl menm jan nou te kòmanse fèl la. Sijè nou genyen jodi a pou nou se, Èske gwosès kapab gache avni yon jèn fi? E jèn gason sa tou ki pral papa timoun nan, papa nouvo ne a. N ap tande Love. M ka di wi, non, sa pral depan de antouraj moun nan. Yon jèn fi ki rive nan yon nivo nan lekòl klasik li, ki pa rive twò twò lwen, epi ki vin ansent, vwala paran l pa kanpe ansanm avèk li. E jèn fi sa, si l te gen yon avni li t ap prepare, si l te gen yon demen l t ap prepare, sa ka rive l te ka di li ta swete yon enfimyè, yon agwonòm, yon avokat, epi la l vin rive l ansent. Epi paran l tou voye l jete, li pa ede l. La m ka di, avni jèn fi sa li gache. Avni l gache, ansent lan gache avni l. Non, li gen dwa pa gache. Paske se pa tout paran, lè pitit yo ansent yo tou rejte li. Gen paran, lè pitit li ansent, pitit li fin fè pitit, epi li kontinye li avèk etid li. La, jèn demwazèl sa a oubyen jèn jan an, li kapab kontinye lekòl, epi sa l te swete, sa l te reve ye a, li kapab vini sa. Pou jèn gason an tou, gen jèn gason, gen nan mesye m yo la a, ki toujou prè pou yo pran responsablite yo. Sa vle di yo konnen yo te renmen avèk jèn fi sa, jèn fi sa vin ansent, yo pa kite jèn fi a pou kont li. Yo pran responsablite a menm lè yo pa ka pran l a 100 pou 100. Paske lè m di a 100 pou 100, jèn gason an gen dwa p ap travay. Epi lè fi sa vin ansent pou li, li pa chwazi lage l. Li gen dwa di, bon, m p ap kite w pase mizè a pou kont ou, m ap oblije kite sa m te ye a. Si l te lekòl, l ap kite l. E si li, si l, pa konnen, si l t ap aprann yon bagay tou, li gen dwa di, bon, l ap kite l poutèt pou l ka al fè yon travay pou l ka ede jèn fi sa k ansent lan. Kounye a la menm, avni l gache tou, paske se pa sa l te swete. Li te swete pou l te yon medsen, li te swete pou l te yon lòt pi gwo bagay. Epi vwala, men sa k vin tonbe, li pa kapab kontinye avèk etid la. La, avni l gache paske se pa t sa l te swete. Sa ka rive tou, gen de paran jèn gason, lè yo gen yon jèn fi ki ansent pou yo, yo pran jèn fi sa, paran jèn gason. Yo konn pran l, yo pran responsablite jèn fi sa, jiskaske pitit yo a li menm li kapab pran responsablite a li menm pou kont li. Lè sa, avni jèn gason sa pa gache. Èske nou konprann? Se sa. Ok, mèsi Lovely, apwòch ou a akseptab. Mwen kontan, m satisfè. M pa konnen pou fanatik yo, pou medam yo. Ok, n ap tande Christy. Mèsi Stacy. Pou mwen menm, yon gwosès kapab gache avni yon jèn fi e yon jèn gason. Sa pral depan. Tankou pa egzanp, gen de paran ki pa, tankou lè yo gen yon jèn fi ki ansent, ki pa pote atansyon a sa. De mèm pou jèn gason an osi. Paske gen jèn gason ki gen mennaj, mennaj li nan relasyon ansanm avè l, li gen dwa, mennaj la gen dwa di l ke cheri, mwen ansent. Nèg la gen dwa di non, se pa pou mwen, se pa pou mwen. Epi, fi a li gen dwa santi li pa nan nòmal li, tou sa. La ke jèn gason sa gen dwa gache avni jèn fi a. E de menm pou jèn fi an osi. Jèn fi a gen dwa konnen ke li gen yon mennaj, men li ansent, ke li pa pou mennaj lan li ansent. Ok? Men li just vle ke bay gason sa responsab timoun sa. Epi l ale l di, cheri, ou konnen ke mwen ansent? Epi ke pitit lan se pa pou mennaj li a. Jèn fi sa ki pral bay mennaj li pitit sa ki pa pou li an, pi devan, lè ke papa timoun sa vin konnen ke, vrè papa timoun sa vin konnen ke li gen yon pitit, e mennaj li an menm ki vin okipe timoun sa ki pa pou li an, la pral gen yon gwo lòbèy. E se la tou avenir mennaj sa kapab gache. E se pa pou otan tou gwosès la kapab gache avni jèn sa yo. Waw Christy apwòch ou a m vrèman renmen l li rive sou mwen m pa konnen pou fan yo yap lage kòmantè a di sa yo panse yo menm èske w byen pale èske w rive sou yo ou pa mwen menm menm m santi m satisfè mwen menm bon Fabiola. Ok mwen santi m satisfè avèk apwòch Christy an paske gen plizyè koz ki ki kapab gache avni jèn yo. Men pou mwen menm, gen anpil moun ki konn ap met nan tèt yo ke kòmsi lè yon jèn fi ansent, se yon gwo pwoblèm, se yon bagay kòmsi vwazinaj sitou toujou ap pale yo mal, bagay sa yo. Non! Lè yon jèn fi ansent, okontrè, li se yon gwo, gwo, gwo bagay ki rantre. Kòmsi m ta di, kòmsi se yon gras, e kòmsi se yon nouvèl an, e kòmsi se yon fèt, se yon, ou ta sipoze rejwi lè w konnen w an gwosès. Paske, imajine w, pa gen gwosès aksidan. Ou pa ka kanpe pou w di se yon aksidan. Non, li pa aksidan. Dayè se yon vi, ou pa konn kisa timoun sa pral ye demen, ou pa ka di se yon aksidan. Ou sipoze kontan nan ou menm. Pe enpòt paran w pa t dakò, pe enpòt ou te gen yon zanmi ki t ap kritike w, pe enpòt mennaj ou pa t aksepte, ou menm an swa ou sipoze rejwi avèk sa. Paske se yon vi, ou menm, kòmsi ou di ou pral manman. Wi, m santi m kontan paske m pral manman. Dayè m pa aksepte lè yon moun di yon gwosès gache avni yon jèn fi. Non. Li pa bon. Li pa bon ditou. Paske imajine w, wi ou te lekòl, ou te gendwa potko fini avèk etid klasik ou. Wi ou te vle vin yon doktè. Wi ou te vle vini kèlkeswa sa ou ta vle vin ye a. Pitit la pa ka enpeche w vin li menm. Timoun nan pa gen ankenn pwoblèm li pral ba ou, sèlman ou gen 9 mwa oubyen 7 mwa w ap fè nan reta pou prepare bebe sa. Lè bebe sa vin sou tè a, ou gen plizyè lòt bagay ou ka fè. Depi w vle yon avni ki bèl, w ap prepare w dabò. Depi w gentan konnen w ansent, bon oke m ansent, jodi a m konnen m ansent, m gen 9 mwa m pral fè pou m prepare pou timoun sa a. Aprè timoun sa a vin sou tè a, se pa mouri m mouri. Timoun nan fin fèt. Se pa mouri, okontrè, timoun sa a pral ankouraje w pou pouse w. Gen bagay ou pral fè w pa t menm espere si w t ap fè yo avan w potko ansent. Paske lè w ap ma, se yon bèl bagay lè w fin fè yon timoun, w ap mache avè l, gen moun ki p ap menm aksepte pou w di se pitit ou l ye. Nou pa konn wè sa medam? Nou pa konn wè gen anpil timoun ki konn ansanm avè w, pitit lan se pitit ou li ye, epi gen moun ki di w non ou pa ka fè pitit sa, ou pa sesi ou pa sela, ou santi w fyè lè moun nan ap di w sa. Ou konprann? Sèlman, medam mwen yo, m ap mande nou yon gran sèvis. Pa kite vwazinaj, zanmi, mennaj ou ki pa t prè. Paske gen anpil bredjenn deyò a, menm ke yo konnen se yo ki te bwè nan bouyon sa a, zo a te koke nan gòj yo, yo chwazi retire kò yo. Lè yo fin fete, wi, yo fè tout tan yo, y ap fete, y ap ponpe, y ap bwè nan sòs sa a chak jou. Epi depi vant ou fin plen, yo kite vant lan plen poukont ou. Pran kouraj, cheri. Fè yon timoun pa ka gache avni w. Sèlman mete fanm nan fanm ou. Epi w ap wè aprè bebe sa a, bebe sa a! W ap sezi wè kòman bebe sa a pral ede w kontinye vi w. E w ap wè gon bann bagay ou pa t espere fè avèk bebe sa a, l ap ankouraje w pou w fè l. Pa janm! Pa janm dekouraje avèk yon gwosès. E pa koute pyès zanmi k ap fè w rejte timoun sa. Paske gen anpil jèn fi ki fè eksperyans yo, se move eksperyans yo ye. Yo pa janm konn sa. Se aprè, lè yo fin reyisi nan lavi, yo pral di, chet, si m konnen m pa t fè sa, men m gentan fè l deja. Pa janm koute yon zanmi k ap di w, pitit, ou lekòl, ou nan inivèsite, pitit la pral enpeche w al lekòl, li pa sesi. Non. Aprè, ou ka vin bezwen pitit sa a. Ou p ap ka jwenn. Te mèt te kouche jan w kouche. Leve pye w anlè. Tout sa w fè, ou p ap jwenn li ankò. Paske Bondye te gentan ba ou l. Ou rejte l. Epi lè w pral bezwen l, ou konnen w pral gen lajan pou w okipe pitit sa a jan w ta vle a, ou p ap jwenn li cheri. Ou konprann mwen? Sa vle di ni mennaj ou, ni mari ou kèlkeswa sa l ta ye a, manman, papa, fanmi, zanmi, pa sipoze kite l gache avni w avèk pitit sa a ou pral genyen an. Pa okipe moun k ap vin di w bebe gache avni, sesi, non! Pa gen bagay konsa. Sèlman mete fanm nan fanm ou, depi w te gentan tande ou ansent, aksepte w ansent. Epi w ap wè lavi kontinye. Faby, sa pral depan de jan ou jere gwosès la. Ok. Lè w ap di jan mwen jere gwosès la. M ka pran yon senp egzanp. Pa egzanp, gen de fi ki konn ansent, mwen menm mwen di l, m fè l deja, se eksperyans k ap pale. Gen fi an ki toujou di, m anvi bwè dlo sesi, m pap bwè dlo sela, m pap manje sesi, m anvi manje sela. Wi, li ladann, li nan gwosès la. Men ou menm, fòk ou konnen lavi a pa fasil. Gen anpil bagay ou wè yon zanmi w fè ou ta renmen fè l tou men ou pap kapab. Paske chak moun gen vi pa yo. Si Christie ansent, mari l reponn ak tout bezwen l, Christie gen dwa ale nan magazen, l al fè magazen pou bebe l, lè bebe l pral vini pou l bèl. Christie gen dwa gen aksè pou l fè chanm pou bebe l. Mwen menm mwen pa genyen l. Ou pa etone m gen dwa fin akouche se yon zanmi ki vin pote yon moso kouch ban mwen pou m met sou timoun nan. M pa ka rann timoun nan responsab sa paske timoun nan pa t rele m kote l te ye a. Fòk mwen aksepte lè m t ap enjoy mwen avèk mennaj mwen pou m te met chosèt. Men depi w pa t met chosèt ou chwazi ale mip nan mip, ou pa ka di timoun sa se yon aksidan. Non, ou pa ka di l se yon aksidan. Fòk ou aksepte, pa di regrèt tou. Tout sa w regrèt, wi. Tout sa w regrèt ou te fè nan vi w, l ap ba w pwoblèm. Ou di m wi, wi. Wi! Ou pa gen dwa. Dayè, depi w gentan konnen w p ap prè, depi w vle vin yon doktè, ou vle vin yon agwonòm, ou vle vin kèlkeswa sa w ta vle vin ye a, konsèy m ap ba ou, met chosèt. Pa de sa, depi timoun nan tonbe, ti cheri, pran responsablite w, paske bebe sa a, se yon vi. Se anrichi w pral anrichi latè. Ou pa sipoze di se yon erè li ye, ni li pral gache lavi w. Non. Se Pitit pa erè. Non. Paske se yon bèl bagay lè w wè w kanpe ak pitit ou. Kounye a sitou pou sèl fi ki gen kounye a yo kanpe pitit ou kanpe kote w waw! Bèl bagay. Ou konprann? Epi lè w wè yon lòt zanmi ki te fin di w jete timoun sa a, l ap fè w pa al nan inivèsite, l ap fè w pa vwayaje, l ap fè w pa fin lekòl, Zanmi sa ou pa etone lap vin fè pitit ou menm ou pap kapab, ou pap ka pran timoun zanmi sa pou pral di wap voyel sesi sela non. Pa okipe pyès zanmi, pa okipe paran tou. Gen de paran tou ki demisyone avan yo te kite w banboche, fè sa w vle, wap dòmi deyò, wap antre ta, ou nan kòdi chak swa. Men li pat janm panse yon lè ou ka sou, ou al fè ti kole epi timoun nan tonbe. Mèsi anpil Fabiola. Men Fabiola te gen pawòl wi. Hey, premye fwa m sezi konsa. Ok Elvina, m pral tande w. Mete pawòl sou fanatik yo. Mèsi Stacy, sijè a vrèman rive sou mwen. Bon! Tout sa pou m ta di yo, Fabiola, Lovely di yo. Mwen menm m ap pote yon brèf konsèy pou nou. Mèdam, lè n fè yon timoun, pa lage kò nou nenpòt kijan. Nou sipoze konpòte kò a byen, kòmsi lè n potko fè timoun. Timoun pa vle di pou lage kò nenpòt kijan, pa penyen tèt ou, ou lage kò ou nenpòt kijan, tou sal, non. Eskize m wi mèdam, e fanm mwen ye tou men m ka pale. Men nou menm lè n fè timoun nan, si n te gen yon sèl grenn rad, lave l mete l sou nou, penyen ti tèt nou, lè sa n ap oke. Lè sa tout moun ap di, o entèl fè timoun nan, li pa gen, men li oke wi. Manzè vrèman bèl. E sa m ap mande nou pou n fè pou mwen mèdam. Pa koute moun k ap di nou si n fè yon timoun, e ah entèl, oh sesi sela, ou pako ou pa gen mwayen pou non. Rete nan limit ou, sa w ka jere, sa w genyen, sèvi avè l. Sèvi avè l. Se jan m di nou an mèdam, Kenbe kò a fresh. Nou menm gason, e pa pou otan ke lè n fè yon timoun pou n lage kò a, n kite cheve nou wok, nou pa fè cheve nou, vye pantalon nou sou nou, nou pa met yon bèl tenis, yon bèl sandal, eskize m mesye, ou konnen papa, e pa e gason k papa m, men kanmenm si m di nou sa na eskize m pou pou sa m di a men m oblije pote konsèy la pou nou pou n jere ti kò a. Elmina, mèsi, m satisfè. Men, Elmina, lè w ap pale konsa, m raple m de yon moun, wi, ki toujou yon fanatik. E pa nenpòt fanatik. Fanatik tèt chaje. Tèt chaje, Fabiola. Se madan Fanfan, madam Fanfan epi mesye Fanfan. Waw, moun sa yo, show a e pa yo li ye. Lè w ap gad show a konsa mari l Sa se yon bagay malè madanm sa. Se yon pòte marasa moun sa yo ye tou. W ap mande pitit. Yo renmen ti tèt show a. Ok, mèsi, mèsi mèdam, m satisfè, m vrèman satisfè. Jis avan m pote konsèy pa m yo, m felisite Elmina pou konsèy li yo. Konsèy li yo vrèman enpòtan. M ta renmen nou mete yo an pratik, sa l sot di nou yo la. Mwen menm, nou konnen m pa ka pase pou m pa pote konsèy pou nou. Konsèy m gen pou nou jodi a, m ap pote konsèy a paran yo. M konprann sa, lè pitit nou tonbe nan yon sitiyasyon konsa nou pa t panse, sa fè nou mal. M konprann sa, m konprann pwoblèm nou ap andire. Men, a chak fwa lè pitit nou tonbe nan sitiyasyon sa yo, eseye wè si nou ka jere yo. Se vre, se pa t sa nou te espere. Se vre, nou pa t ap renmen pase mizè nou an pou granmesi, nou pa t ap renmen depanse lajan nou yo anven. Men, pa bliye, pitit ou an e pa mouri l mouri, se yon pitit l ap fè. Piga nou rejte timoun yo a chak fwa yon bagay rive yo konsa. E pran yo, antoure yo, konsa n ap wè rèv yo p ap pase mal. Medam mwen yo, m ap pote konsèy sa a pou nou. Ok Lovely, n ap tande w. Lè nou renmen avèk yon moun, avan menm nou te renmen ak moun nan nou te gen yon rèv, nou te gen yon kote nou te vle rive. M pa di nou pa renmen, nou ka toujou renmen. Nou ka toujou pran konsèy nan men moun nan. Pran prekosyon. Yes, pran prekosyon. Sonje nou gon rèv. Pafwa nou tèlman renmen moun nan, nou renmen mennaj nou, depi mennaj la di nou fòk nou fè tèl bagay, si nou pa fè l l ap kite nou, nou prese nou aksepte. Mèdam. Yo obsede de gason sa. Yes, yes. Mèdam, toujou di moun nan sa, toujou di nèg lan sa. Epi ban m di nou yon bagay. Si nèg lan pa aksepte a rèv nou gen an sèke li pa renmen nou. Li pa renmen w. Wi, li pa renmen w. Sa vle di medam, pa renmen nèg la plis pase rèv nou genyen an. Toujou mete sa devan moun nan, di se sa m ta swete ye. Epi si nou wè moun nan pa ka ede nou jere sa yo, dezòmè, nou mèt ba l vag. Paske sa pi enpòtan ke sa li pral vle nou fè a. N ap gen tout tan nou pou nou fè l. Men toujou sonje nou gon bagay, nou gon kote nou vle rive. Mesye m yo, nou menm tou nou gen rèv, nou gon kote nou vle rive. Lè medam yo di nou men sa yo ta renmen, nou renmen yo, m konnen sa nou renmen fè ti afè nou. Men, toujou panse ede moun nan jere rèv la. Paske demen, lè nou vin gen pitit, lè nou pral gen pitit kounye a la, sa k pral pase? Lovely, Lovely pa voye nou al kite avèk mennaj. Non, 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 m pa voye nou al kite non, m pa voye nou al kite. Men mesye m yo, lè nou fin gen moun nan, nou renmen avè li, nou renmen jodi a, demen nou gen nan plan nou pou l madanm nou. Ebyen lè nou vin fon timoun, si pa egzanp, ou pa t ap travay, paske ou ka pèdi dyòb ou, ou k ap travay tou poko touche, lè sa fi a p ap tann se ou menm ki pou pote lèt pou timoun nan. Ou poko touche, l ap kapab ale, li pran bwat lèt li pote pou timoun nan. Wi, an pasan Lovely, fòk ou konnen tou, gen de fwaye, lè l manke yon timoun. Li di. Se yon gwo pwoblèm li ye. Wi, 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 li di, wi, wi, sa w di a, sa w di a se sa Faby. Men, fòk nou mete sa an pratik, mesye m yo. N ap gen tout tan nou pou nou jwenn. Si nou renmen moun nan tout bon, se pou nou fè yon vi avèk li, ebyen fòk nou jere rèv moun nan. Pou vi a ka ekilibre. Yes, fòk nou jere rèv moun nan. Paske li pa bon, li pa, nou pa, li, e pa, alò e pa bon li pa bon. Men, lè se toutan se ou menm mesye k ap bay, k ap bay. Chaj la vin repoze sou do w sèlman. Men ou konnen, w ap vin dekouraje kanmenm. W ap dekouraje, vwala. W ap dekouraje. La, mesye, se nou pou jere medam yo. M konnen gen nan mesye m yo konn di e medam yo, o depi w pa vle antre nan relasyon avèk mwen, m ap kite w, m pral pran lòt moun. Y ap mande prèv. Y ap, ok, ok. Wi, si medam yo pa vle antre nan relasyon avèk yo, swa y ap twonpe fi a, oubyen yo prale, yo kite moun nan nèt. Bon, yo toujou fè sa, yo toujou fè twonpe a. Mesye m yo, tanpri silvouplè, m priye nou an gras, lè nou renmen avèk jèn fi a, li di nou li gon rèv, ede l, ede l pou l reyalize rèv sa l genyen an. Se konsèy sa m t ap pote pou nou. Nou konnen m renmen nou anpil, anpil, anpil. m pa konn kote nou t ap kenbe pawòl sa yo. Bon mwen menm, konsèy m pote pou nou, mes amours, pa okipe okenn gason k ap di nou, cheri, ou se madanm mwen, m pa vle lòt nèg wè w, m pa vle w al travay, m pa vle w al lekòl, m pa vle w al aprann, m pa vle w sesi, m pa vle w sela, m pa vle. Pa okipe nèg la, e pa renmen l renmen w vre. Si l te renmen w tout bon, se di l t ap di w konsa, cheri, ou konnen fò w al aprann, fò w sesi, fò w sela, fò w fè sa yo. Si mwen menm yon jou m pa kapab, pou w ka fè l nan plas mwen. Ti tan m ap pase m pa ka travay la, ou menm w ap travay, w ap jere timoun yo. Ou konprann? Wi, wi. Wi, wi. Si moun nan ou wè li di w li pa vle w pran lari, se pa renmen l renmen w. Demen, li menm ankò l pral di w, oh, se yon atagaz ou ye. Si m pa ka bay timoun nan, ou pa ka ba li nan. Se yon chemen pou l twonpe w tou. Wi! Kounye a, lè l bezwen twonpe w la, li pral chèche tout trik pou l di w konsa, o wi, e pa chita w konn chita lakay ou? Sa w konn fè? Sa w konn fè? Li jwenn fanm nan, bon, lè l ap sot travay, l ap jwenn fanm nan travay li, k ap ba l bo. Gran limena. O o! Ou pèdi nèg la. Kounye a la menm e ou k pral kriye. Je w pral fè san nan kriye dèyè nèg paske nèg te di w, m pa vle w aprann, m pa vle lòt nèg wè w. Manti, e pa renmen nèg la renmen w. Medam k ap kwè nan bote yo tou. Wi. Lè fanm nan di, o m s on bèl fanm, m ka jwenn lòt nèg, m ka sesi, e pa vre! Toutan depi w ap travay, nèg ba w respè. Men depi w chita, w ap tann se nèg la k pou fè tout bagay. Ata gaz, ata alimèt. Christy, w anvi pale toujou? Bon, wi, m anvi di yon bagay. Ok. Mwen menm konsèy m ap pote pou mesye yo. Lè nou gen madanm nou oubyen mennaj nou ki vle kreye yon aktivite, tankou yon komès, travay, Lèse li fè l. Okontrè, konseye l, ede l pou l fè l. Pou demen, pou l ka ede nou nan kay la. Se sa m t ap di. Mèsi fanatik yo. Konsèy la vrèman bon wi. Konsèy la vrèman bon. E paske gen mesye yo tou, nou ka fè yon ti touch sou mesye yo tou piti. Gen anpil mesye yo ki konn, pa egzanp, lè w ap pale de limena yo. Gen anpil fi deyò a ki toujou prè pou yo ede mesye yo. Epi mesye yo menm menm lage kò yo bay bredjenn nan. Yo pa chèche travay pou yo fè, yo pa chèche al lekòl, pa antre nan biznis, yo twouve yo twò jènjan, yo twò bo ti gason. Paske yo gon gran limena k ap jere yo. K ap ede yo. Men fò pa bliye, Fi sa a k ap ede w la, se yon gason k ap travay. Li p ap la pou ou toutan tou. Ya, se yon gason k ap travay, k ap tekè l pou l vin ede w. Cheri, pa lage avni w sou kont fi a. Ni sou, ni yon fi tou pa lage avni w sou kont gason. Non, gen fi tou. Chèche travay, al lekòl, fè biznis pou avni w ka asire. Gen fi ki travay di tou wi, li jere yon gason. Ya, ya, ya. Li jere gason an kòmsi se yon, e menm jan lè yon bon gason ap travay, l ap jere madanm li. Wi, men li pa fin oke, li pa fin oke. Lè se nou 2 a, li ekilibre plis. Kòmsi lè m ap travay, w ap travay. Men m di w, sa se moun ki pa renmen travay la wi k ap konprann li, ki renmen travay la k ap konprann li jan w konprann li an. Men nèg la li menm, depi l jwenn fi a ap byen jere l, l ap abiye tout sa l bezwen. Finalman, gon moun k ap sikonbe. Wi, wi. Paske pa gon moun k ap janm aksepte pran tout pwoblèm ou, tout chaj ou met sou do l. Non, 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 non. Gon lè l ap rive, menm si yon zanmi ap ba l yon konsèy k ap fè l wè ke li nan erè. Wi. Vrèman bagay la, se toulè de moun yo chèche travay pou yo fè epi. Pa ret fè jènjan, pa ret fè limena, se travay. Bon, medam, m santi m rejwi nan show a. M pa konnen fanatik yo kòman yo pral reyaji. Nan po m mwen menm, santi m anfòm. Men m santi m kontan, m santi m kontan anpil paske tout sa k di yo, yo gen enpòtans yo.